Bonjou, bonswa entènèt. Ayewopò Panama ap ouvri 21 jiyè k ap vini an. Men gwo desizyon yo pran pou Ayisyen k ap fè eskal Panama. Yo mande pou tout Ayisyen gen yon viza tranzit. Ki konsekans viza tranzit sa genyen pou Ayisyen ki ap tann Copa rekòmanse ak vòl li yo? Ou menm ki bezwen vini Brezil, Suriname, Giyàn Anglèz, ou oblije tonbe anba dekrè sa. Pou viza tranzit la, yo mande se moun nan ki pou prezante pèsonèlman nan konsila a pou li pran viza a. Yo mande tou yon frè 50 dola US pou viza a. Lis dokiman yo mande pou viza a se: Yo mande pou ranpli yon fòmilè demann viza a, fò w gen 2 bout foto, yon paspò ki gen 6 mwa anvan li espire. Yo mande yon rezèvasyon biyè davyon, kopi rezidans oswa pyès nan peyi moun nan ap viv la. Yo mande tou yon lèt, pa egzanp, nan peyi kote w prale a, yo mande yon lèt pou moun nan voye. Pou lòt pyès n ap gen bezwen, n ap kite fòmilè dekrè Panama anba videyo a. Epi w ap ka kontakte ajans lan nan nimewo l tou, ki pral rete anba ekran, w ap jwenn nimewo a, ou ka ekri ajans lan tou sou kont imèl li ki se 4x4agenciacomercial@gmail.com. E nou konnen deja Ayiti ap ouvè èpòt li 30 jen k ap vini la, Sendomeng 3 jiyè, Giyana 3 jiyè. Pou moun k ap tann remakasyon biyè yo, n ap di w pran ti pasyans pou nou byen enbi, pou nou byen konprann dekrè Panama a, kòman tou pou nou ede w nan afè viza a anvan nou fè remakasyon biyè. M gen anpil moun ki kòmanse ap ekri m, se vre nou senkantèn, men nou mèt pran pasyans, n ap pote bon jan solisyon pou ou epi tou nou menm, n ap fè tout mwayen posib, tout sa k depann de nou menm pou nou ede ou sou kesyon viza a, pou n di w men kòman w ap pran l. Mèsi dèske w t ap tande videyo sa. N ap la pou w yon pwochen videyo ankò. N ap rete pi souvan konekte pou nou ba w plis enfòmasyon pou tout sa k ap pase konsènan vwayaj ou.